Waw, kote w pral la cheri? Kote w vle. Waw, ou konnen w bèl anpil cheri. Mèsi. Waw, kepi sa bèl tou wi. Mèsi. Waw, gen yon moun tankou w cheri, pi bon bagay ke m te ka gen sou tè a cheri. Vrèman? Waw, menm sandal ou bèl tou. Jodi a vini m vini pou m felisite w menm jodi a wi. Mèsi. Pou jan w bèl wi. Ey! Talè. An kòmsi kouzin nan predi di pou ou, l ap fè chabon nan mòn pou l okipe w, fè w byen gra, kòmsi avèk bagay long sa w ap twouve l. Yo, kòman, ey, ki jan de moun ke w ye? Ah monchè, men sa w pale twòp monchè. Kòman w pale, yo, zanmi w renmen w, ou konnen sa nan men w papa. Yo, yo, ou bon nèg ou ye, ey. Ah, ou konn sa frè. Yo. Ou konn bon nèg m ye. Yo mèt pale, yo, kouzin ouvè kò w, ouvè kò w kouzin. Ouvè kò w, ou li ye. Non, non, non. Hein? Hey, kouzin mwen vye mawozo li ye. Ki ta nan menm fè chabon, li pap menm pran swen kò, menm dan li. Sa va la, non, vre! Sa va la. Kouzin mwen nan chwa, wè. Wi, a monchè, yon alman, yon alman li ye, frè. Alèz monchè. Kou nan mwen, jan sa yo nan tele m konn wè yo. Alèz. Ede chantè pale. Ouvè kò cheri, ouvè kò, ouvè kò. Alòs ki. John ranje kamera sou mwen John ranje l. Kouzin sa k genyen? Ehe, ehe, m bezwen an ale. Ede chantè pale. Alòs ki gen isi mesye.